Un jugement public entre deux détenus. Yo, mwen m son real nèg geto, man. Mwen se yon envestisè, yon antreprenè avèk anpil ane eksperyans. Yo, sa fè m 5 an isi a, man. Depi je m pa janm tonbe sou pitit fi m nan non. M fè 10 an m ap travay lan ministè edikasyon nasyonal kòm kontab an chèf e m konnen ke m ap ka resèvi peyi a ankò. S on kidnapè w ye, s on ti vòlè w ye. Se akoz de nèg tankou w wi fò m kidnapè menm. Bon se nèg tankou w yo k ap itilize nou. Bon mwen m di w s on vòlè w ye, s on vòlè w ye. Ay di w ap jije m paske mwen menm m sot nan geto. Ay di m ap mennen yon vi. Sa m te vòlè pou w deja? Se sa nou fin. Ou w ap vòlè kòb pèp la, se sa l ye wi. La négligence de la punition, c'est l'encouragement du crime. Bay fucking poussi sa yo wi kap pran pòz pale fransè, fè makak. Yo map pale anvan frè. Degaje w. Depi sou figi w yo tou wè s on bandi w ye. Lè a rive pou moun yo vote kiyès nan nou y ap bay dezyèm chans lan.